Si w ka vin pale devan m pou konn se yon sanwont ou ye, ou malad se mwen menm ki bay nèg la lajan pou al lopital, mwen menm k ap abiye nèg la, ou kwè nèg la. M chanje wi. Se sa m te konn ap boule m wè frèt ti fanm sa m chanje wi. Cheri se menm bagay bliye sa wi fèm di konsa m pa manje fig la pa gen bagay m renmen la non fig. Ou mèt tann mwen lakay la m ap vini paske m te nan lari e kounye a m pral antre. KNG refè l ankò wi. N al boude wi la. Waw kreyòl mizik. A pa fin gen kòb nan men l ap bat kay. Pa gen pwoblèm, ti moun sa m bat moun nan e kòb la nan bat la. Sa w tchake misye mesye. Rache misye, tande m tande misye bagay. Hey, depi w tande nonm nan Rache misye. Bonswa madam Kiyès. Bonswa. Kòman w ye? Kòman w ye menm? Ah, pa menm, mwen la. Mari a pa la? Non, misye pa la non, li sòti. Kòman w santi w menm? Ah, m la konsa depi aprè m malad. Ah, ou pa fon ti chita chita non. Ah, ou pa bezwen enkyete w, m pap rete non menn, sof ke dèyè a m ap rive, m ap fin sa ale, m pap twò rete. Non menn, m ap retounen kot misye la, ou pase m gon bagay m pale ak misye, ok? Ebyen ok, pote w byen. Eh, pa gen pwoblèm, ou menm tou. Ok. Pa gen pwoblèm, m ap jere sa. M kay, m pa jwenn li, m mawon. M ap jere sa, pa gen pwoblèm. Yo, brother, men èske w raple w Alexandra? Ki Alexandra? Ti fanm m te renmen avè l anba. M pa raple m ki moun. Nan ki zòn menm ke l te rete brother? Kwadèboukè, man. Konprann, ti fanm manman l lòt bò a, konn ba kòb mwen anpil la. Konprann? Manzè konn ban m anpil kòb, man. Manman manzè lòt bò. Sa konn vini, sa k rive menn? Yo kenbe manman manzè. Kounye a yo voye manman l Ayiti menn, manzè vin pa gen anyen nan men l. M sou delete li, konprann, m retire manzè nan mwen. A di ou pa gen anyen nan men w, se tankou m pa ou pa gen blood k ap met sou ou, ou pa ka fè kòde, ou pa ka fè anyen. Tout mwayen ou fòk yon fanm nan men w ka ba w enterè, konprann? Se enterè w ap chèche, si w pa ka jwenn enterè w p ap rete. Yo man, bon pandan se tan w di w ap detekte manzè a, e si manzè pa gen kèk tan tankou tonton l, kouzin, kouzen, lòt bò. Se sèl tankou e sou manman li te gen fè konfyans. Monchè, ou konnen menn, se manman ki tèt fanmi. Depi w manman w li menm li pa gen yon sous, pa gen dlo k koule pou ou. Wi. Men ou pa ka koute eksite konsa menn, paske nan jan lè t ap byen viv, paske w te konn byen viv avè l, fò w chache yon jan pou wè kijan w ka fè sa avè l. Wi, m ap kite sa a ye. Sèlman m ap plimen konsa frè. Yo, madanm mwen. Map fè konsa. Mezanmi sa vle di ou toujou avèk fanm ou, fanm ou gen lòt bò a? Wi, m toujou a manzè. Bon manzè pa pa antre w menm, kijan bagay yo ap woule pou ou la? Monchè manzè di l pral vin marye avè m. M pa konnen kòman sa ap ye. Ou konnen enterè menn se li m ap chèche menn. Alèz. Ok menn. Gentan konn kòman bagay yo ye. Ke pou w fre nan moman la fò w gen enterè menn. Alèz. Konsa mwen menm tonbe sou mouda menm, te gen fanm anba m t avè l tou menm. Oh shit mesye man, tcheke Alexis nan geto a m pa wè misye man. Gad yon gwosè moun map moute mesye, yo dim se anlè a misye rete kanmenm map jwenn yon moun mande pou misye, pou m rive jwenn kay la. Kama, sa k ap fèt? Poze, kòman bagay yo ye? Poze menn. Anfòm. Wi menn, Alexis m sot dèyè la, m sot tcheke Alexis nan geto a menn. M pa wè misye menn. Yo di m se anlè a misye rete menn. M pa konnen non, si ou pa rete la menn, ou pa konn kote misye ye la mwen. Yeah, nan blòk la poze la. E vre, yo poze. Yo m panse w nan lari menn. Sa vre, kòman sa la ye? Ah menn, sa nan pa bon menn. E youn nan ki bay ki fè m tcheke Alexis menn. Alexis ta yon kote ansanm avè m, m tcheke misye m ale, m pa p fè anyen non. Si w pa ka ban m ti enfòmasyon m bezwen bay. Alèz. Oh! Badman, sa ki la Alexis menm? Ou menm tcheke men. Yo, sa ki pa sot nan. Menm vye mouvman yo, menm vye bagay yo. Oh! Sa ki la mesye? Bi, nou poze mesye yo, mesye pwoblèm. M gentan tcheke nou nan geto a la mesye. E la ni Alex wi men, sa k pase? Nou vin bwè ti kòk, sèn nan pa twò byen menn. Menm sa w la wi. Sa k pase men? Chak mwen menm depanse kòb lopital anyen pa mache menn. Bon e poutèt sa m vin kot Alexis la. E vre? Alèz. Alexis la. Se mwen k fè papa. Ah bon ou konnen men. Oh nèg ap chache enterè fanm mesye. Oh men nèg ap chache enterè fanm menn. Yo! Mesye nou poze menn. Ou menm tcheke papa. Pa sa m renmen. Yo pa lontan non menn. Sa k genyen menm? Pwoblèm zanmi. Ki pwoblèm ou gen la menm? Ah, yo sèlman poko janm vle m toujou. E vre? Wi. Ou menm tcheke la menm. Kòman sa k pase? Sa w ap fè menm? Men pa ye. Eskize mesye. Yo pwoblèm menn. Sa k pase menm? Poko janm vle m toujou. Chak mwen depanse kòb lopital. Men sa l gen menm? Jiska mentnan nou poko wè. Ou sonje moun kote menm? Yo, sa, bagay sa yo menn, se pa bagay pran chaj menn, mennen moun nan yo non menn, paske menn, bagay sa yo gen anpil danje nan yo. Ou konnen se sèl moun ki ka ede m, zanmi m yo. Kòm se zanmi m ou ye menn, m ap fè yon jan kanmenm pou ou menn. Men m ap mennen kontak la menn, paske m te pèdi kontak misye, jis Senlwi misye ye menn, bòkò a menn, m ap mennen kontak la menn, jis pou m ka konnen kisa n ap, kisa m ka fè pou ou menn, paske menn. M konnen bèl sa men se paske w zanmi m pran bèl sa pa Yeah, man. Mesye, m pa rete non mesye. Respè, N ap tande. Priye Bondye, man. Yeah. Fò nou tande mesye. Yeah, sa bon sèvis, man. M ap ba w bri. Yeah. Alèz. Sa li se a mwen, man. Alèz. Yeah. Wi men, se ke misye se zanmi m li ye menm, misye gen pwoblèm sè la la menm, se pou bagay m ta oblije fè pou moun, m oblije fè pou misye, paske misye ban m anpil bouch menm, patnè m ye menm. Ah, ou son bon nèg menn, gade sa w ka fè pou misye, M ap jere misye kanmenm. N ap debloke lè a wi. Ok, m ap fè. Respè e sa. Epi tou, depi ou wè nèg la, se ou menm li tcheke tou, se ou menm ki ka regle tout sa li gen bezwen an. Yeah, m ap bay misye sèvis wi. Pa gen cho non menn. E n ap wè mesye. Yeah. Kèt mesye, jiskilè mizè ap fini pou blòdè? Li ta di m pou m vin tann li la, men li men 1 è 56, li poko ka vini. Sa vle di, li ban m poto oubyen? Oh, sa va bèl? Ah, ou konnen, poze kò. Gade misye, misye. Gade koze mesye, ou konn fè tout sa yo tou djèd. Ah, ou konnen, pandan li nan la menm m te leve lè m timoun. Ok, ok. Sa vle di pase pou m wè kòman zòn nan ye. Gen anpil chanjman wi men. Ah, ou konnen. Nèg ap gade. Menm, gade, nan lin sa menm ou ye? Monchè, nan lin pi ba la m rete wi. Sa vle di, yon randevou m gen a yon ti kòmè, li pa vini. Sa l ye freo, pa gen cho non. Aprè sa, ou pa wè mwen menm. Ah wè, nou koze. Depi lè. Ou sonje lè n te nan baz la men anba. Lè ti dam nan t ap pase a. Sa m te fistre de li a men. Wi, m sonje te gen yon ti kòmè ki t ap pase. Yo! Mwen se tèlman reenkane nan lespri m men. So, m ap dòmi, manzè leve, manzè but just pou m di w nèg an, m pa wè anyen menm ki pou fè m pa rive sou li non. Ebyen, monchè, sa vle di, M pa ka tankou pou m konseye w, pou m al di w konsa, pou w rive sou li jis pou al di yon bagay, okontrè. Sa vle di, mete nan tèt ou ke ou gen madanm ou. Sa vle di, si se mwen ki te ou menm, m t ap alèz ak sa k nan men m nan, jis ba l love, epi eseye konprann li nan yon fason pou lanmou nou byen mache. Monchè, sa w di a reyèl vrèman wi men. Men jan bagay la vin ye la menn. Li pap tèlman fasil paske m gentan damou ti fanm nan. M poko menm pale avèl on jou m damou. M pa bezwen di w. Wi, li rèd. Yo, fanm nan vrèman bèl. Sèl fwa m wè l, m di w m gentan damou. M pa bezwen di w ankò. Monchè tande, ou ka pa menm wè moun nan, ou ka jis wè moun nan swa sou rezo sosyo, epi menm sou yon telefòn yon zanmi w, ou kapab wè yon moun, epi ou gentan amoure de moun nan. Men, sa vle di, piga ou sèlman ou fin rete konsa non. Sa vle di, si se ou menm ki te ou menm, sa m di w lan, se sa m t ap fè. Jis pran swen madanm ou e pwoteje madanm ou yon fason pou fwaye w gen bèl prensip, pou w alèz. E pitit ou tou, m panse yo kapab byen edike. Non, si se pou sa, m poko gen pitit. M poko gen pitit. Men, vrèman, fanm nan renmen m, se vre. Madanm an mwen menm. Men jan bagay la ye la menn li trè difisil menn. Vrèman difisil menn pou m pa rive sou fanm sa wi menn. Ebyen kounya nan ki kòman an ou menm ou pral jere sa la? Bon monchè si se mwen ki te ou menm frè se sèl sa m ka diw men sa m tap fè. Pandan se tan m gentan gen madanm e ou marye. Se sa kanmenm. Pandan ou marye, ou poko? Trè byento sa ap fèt. Ok, kanmenm. Sa vle di, depi ou gen madanm ou, ba l love. Men, si se mwen ki te ou menm, e ti kòmè an, sa vle di, enterè a, m t ap jere l nan li menm. M t ap jere enterè a. Epi, bon, se madanm mwen a enterè a menm. Non, bon bagay. Ou konnen m poko konn moun nan, m poko konnen. Malgre madanm mwen gen anpil enterè. Se rezon sa ki fè menn. M te poko wè ti fanm t avè l. M te poko wè ti fanm t avè l, se akoz de manzè pa t gen kòb menn, manzè pa t ka byen jere menn, m te fin bay manzè vag, pou m fin nan pran anba manzè. E lè m fin gade mwen wè manzè lòt bò menn, yow! Sa w ap gade menn, tout jan w wè m ye la menn, se fanm nan k ap jere m. Nenpòt kòb m genyen, fanm nan p ap pè. Bon m p ap travay, m pa gen anyen m ap fè menn. Mwen fanm nan p ap pè voye 300 dola ameriken pou li menn, depa 3 ameriken li ban m 250 dola ladan. Li p ap pyè. Epi nan demen li voye mande m yon kòb ankò. Yow, manzè tèlman ap jere m. Men bon bagay. Enterè a vrèman bon menn. Enterè a vrèman bon m ap jere nan manzè a. Men lòt ti kòmè a menn m pa ka pa rive sou li. Mwen gen kontwòl lari a menm non mesye. Shit. Depi maten m ap bat pou m gon nouvèl sou lari a m pa ka jwenn non mesye. Shit. Kote m pral jwenn nouvèl la mesye pou m lage nan baz. Fò m fè jan kanmenm wi pou m jwenn yon nouvèl la pou m lage nan baz. Sa k gen la kolòn? Mesye, sa k ap fèt menm? Ah, mesye, nou la. Ah, m pa gen kontwòl ou menm. Non, men nèg la menm, kot bidjè sa m soti dèyè a menm? M ta pral tchake misye kay, m pa jwenn li, m te met nan lakay la menm. Ah, poukisa menm? Ah, ou konnen misye te blo m menm, m ap netwaye misye kanmenm. Ah, monchè, fò nou fè yon jan ak misye menm, se n ap tcheke misye lakay li menm. Non, monchè, ou konnen m anreta la, m fò m pral tcheke devan, fò m al tcheke, lari a m ap fè, m ap jwenn misye kanmenm. Menm mwen tou wi menm, depi maten la m ap bat pou m jwenn yon kontwòl la sou lari a, m bay lage Tcheke pou wè kolòn, tcheke pou wè. Yeah. Sa m fè la mesye, pa m kite kilo ale mesye, m pa bay, m pa di sa m ta di la mesye. Shit mesye. M fè yon erè wi man. Shit. Pi gwo erè m fè la wi man. Shit mesye, yo te bay miche yon kòb man. Si m te bay miche pawòl kanmenm wi man, pou m te pran moso nan kòb la. Kaka m fè la mesye. Lè m kwaze ak miche fò m fè bay miche pawòl la kanmenm pou m bon sou li. tifi. M pa janm ka janm wè w. Bon, m ap plede rele w sou telefòn ou pa ka jwenn non. Telefòn mwen sou la, mwen m rele w tou m pa ka jwenn ou. Mezanmi tout fanmi. Ah, zanmi bagay, pitit se pa fòt mwen, apa pa wè. Nou pa gen zanmi ankò, pa gen zanmi. Nou toujou zanmi, epi e sèl mwen ki mache lakay ou. Sèlman grenn zanmi an m gen, ou se sèlman grenn zanmi an, epi e konsa madanm. Epi se mwen sèl ki pou mache lakay ou, ou pa wè ou pa wè pou soti kounye a. Zanmi, lè w wè m di m pa wè w, m pa konn depi epi m di bon, ah, bon m vin wè l. Men m pa janm pa wè w. M kontan wè w wi kòkòt. Mwen menm tou wi madanm, m kontan wè w mezanmi gad kòman w gwo w bèl he. Ebyen kòkòt tann mwen la pitit, m pral fè chèz pou nou chita, m ta fè cho. Wi ok kòkòt, m ap tann ou wi. Dakò. Dakò. Mèsi anpil wi kòkòt. Mwen menm madanm, m ap vini. Dakò. E lè ou gen yon ti fanm k ap ba kòb ou menm, sa se yon lòt bagay frè. Sa vle di ou vin yon lòt moun. Di m non, sa w panse de sa? Non, se reyalite a sa menn. Pase nan moman an la menn, lè w jwenn yon ti fanm menn k ap jere w menn, sa vrèman bon. Sa vrèman bon e se sa anpil blòdè ap chèche menn. Vrèman bon. Ebyen frè m, sa m ta di w menn, jere enterè a non. Sèlman, pa lache madanm ou. Non monchè, m pap janm lache manzè, men kanmenm m ap di w, m pa ka pa jere ti kòmè sa menm. Paske. Wè nan lavi sa menn, jòs pou m di w, premye rezon ki fè m te ka toujou pale sou manzè menn, se lè w pral vin gade menn, gen anpil blòdè k ap kouri dèyè yon pakèt fanm ki gen enterè, yo pa ka bon. Mwen Bondye fè m chans lan menn m jwenn manzè menn manzè tèlman ap byen jere m, m pa ta anvi twonpe l non menn men lè m ap gade a menn manzè twò ban m tiz menn m ap oblije fè l menn menm ke se 2 jou m fè avè l men fò m fè l kanmenm men m pa rete non menn m lage. Ebyen pa rete non frè. Bon m panse l t ap bon pa plis si w te kite kontak ou nan men l. M panse lè bagay yo bon kanmenm. M ap jere sa. Waw. Ok men. Gade, rele m. Lè bagay yo tonbe m ap jere sa. Ebyen ok frè. Alèz. Di m non pitit, sa fè lontan nou pa wè wi, esplike m kijan w te gen pou ou. Zanmi, wi, e ta di m sa, kòkòt m t ap viv avè w konsa menm. A pitit ou konnen pafwa m pa ka sòti non, depi lontan ou konnen m pa ka sòti. E nan jounen wi m sòti. A men poukisa ou te ka fè avè m non? Depi lontan nou zanmi, kounya pou kite konsa pou kraze amitye a. Zanmi pa gaye, nou toujou menm jan. Kòman m pral konsidere sa la zanmi depi kilè nou A madanm, pa poze fatige w, nou gen pou nou wè. Bon sa pa lè m di w non cheri, pa lè m di w sa w regle pandan ti tan nou pa wè a, sa w regle menm? Anyen cheri, sèlman leve, kouche, epi etidye sèlman. Hey! Ebyen pitit gade se konsa konsa wi, etidye. Wi, ou pa, ou byen bèl wi pitit. Mèsi. A m pa konn ki bon madanm. Depi lontan w konsa. Ah. Konsa yo pitit. Mesye, mwen ka di sa mesye, yon nèg jwenn yon fanm ki gen enterè epi pou l pa ka kenbe l mesye. Men mwen menm pou kou m konnen m pran mesye. M pa konn jis kilè kou sa ap repare. Men nèg la li jwenn yonn, li pa vle. Bon, m pa t vle di sa devan l, men si se mwen menm, m t ap kouri dèyè enterè sa a wi. Paske medam yo kounya, se ban m bil, m ap peye. Sa vle di, mwen menm tou, m ta pral pran bil pa m tou. Epi m fini a lavi. Kèt mesye, gad yon grangou rèd. M pa ka viv pi lwen non, m poze m la. M abitye ak sa pase mizè ansanm mesye. Kounye a jwenn yon fanm k ap leve tèt li. E m gen 15 goud mesye, m bezwen 10 goud m achte yon pat 5 dola m pa ka jwenn. Bagay la difisil. Kèt mesye. Gade yon ti fanm k ap vin lòt bò a mesye. Konsa la, menm si m grangou la fò m met bagay nan tèt mwen. konsa. Anfòm wi, e ou menm? Sa ye byen. Ah, pase m la bouzen. E ou menm? Konsa menm madanm. Anfòm, cheri. Ou pa plis pase m, Angelina. Mwen kontan wè w, madanm. Hey, kilè n ap pral menm pou nou fè ti dyalòg konsa ankò? Ebyen wi, cheri. Vini, ou konnen, ou konnen m pa ka soti fasil konsa. Ebyen ok, m mete deyò wi. Ap met la pou m ale, ou pa bezwen pale. Oh, pitit, ou konnen m pa ka mete w lwen. Se la menm m ap ka mete w. M te kontan wè w, madanm. Dakò, cheri. Bye. Bye. Woy, ti gason sa, sa ou pale piti konsa? W ap di w anvi posede m menm non w pa menm di. Konsa gason koze avè w. Eskize mwen, m pa konn si m deranje nou. Bonswa, mesye dam. Bonswa. Kòman ye, Mika? Mwen anfòm wi. M gen bon news pou ou. Eskize mwen. Mezanmi ki. Mika. Mika, silteplè. On bagay m ap di l lè fin l ap kote w. Kisa ti gason t ap di w la? L ap pale m de bagay wi. Mwen renmen jan mwen ye la. Men longè kou l, men longè. Ou menm men wotè w, kounya se ti bagay sa. Mezanmi 18 moun tankou m, mezanmi ti bagay sa, ou pa wote ti bagay la. Lè ou wè yo konsa, lè ou wè yo wo konsa se ti bagay yo rele yo, pa rele yo gwo bagay non. Ti bagay. Tèt chaje pitit. Kounya la, fò li rankontre w sou wout ou ankò wi. Mezanmi. Pitit m pa konn. Ann ale, sè m tèlman gen news pou ou pitit. Oh pitit, ban m news non. Ann ale! Mezanmi sa. De kiyès w ap pale? Poze, poze non. Bon ou menm, ou chita lakay ou, ou pa pe lakay moun non paske se mwen ki kwè lakay ou. Oh, pa konnen lakay ou? Si m pa te dèyè bagay la pou kouzin nan, kounya m pa t ap wè w menm. Ah nou t ap wè cheri. Kòman nou t ap wè? Pa fè sa, nou t ap wè. Asirèman m kwè se ti gason sa k ap pale ansanm avè m fè m t ap wè w. Aprè sa m pa t ap wè w. Nou t ap wè bon nou t ap wè. Bon dimanch m te gen pou m al lakay. Men se pa konsa moun gen zanmi Mika m rele w pran telefòn ou. Pitit, koze sa mande chèz, se chèz pou nou ta chita. Chita la non. Men m te tou se lakay la m ta pale wi. Ah, yon lòt fwa, dimanch m ap vin lakay. Ebyen, ou fè m chita la, m pa t ap chita la non. Mezanmi pitit, ou pa konn anyen. Ou pa santi w alèz la? M alèz. Ou konnen rezo se m se pa lakay nou ye. Si te lakay, ou t ap plis sou mwen, ou t ap pale. Sè m mezanmi, m pa wè w menm sa k regle. Pitit mwen la, ou konnen. Ou konnen avèk bèy koz, bèy y ap pale de kowona sa moun pa soti. E pa manti non sè m. M jis chita m nan kay. Tèt chaje, M pa vle m atrape. Ebyen eseye wi, ebyen eseye mande pitit ou chita lakay ou, eskize m, chita lakay ou. Manje pran, epi dòmi, e se sa. Epi ti gason sa non sè m. Se, kounya la, mwen menm sa fè m pwopòz m di konsa, ah, ann ale m gen zen pou se lakay m prale, manti non, se pou m te ka rale w bò kote wi, pou pa t Ban m di w, ou rekonèt li. M konn wè l, m konn wè l wi, m konn wè l toujou ap pase, m di pwofes m ale men m pa yon moun ki nan dyalòg ansanm avè l. Men cheri a, kòm ou di m pou ka m okipe l, m ap koute w, m pap. Epi sa m renmen an se me wotè ye. Lè sa w pa di ou gwo wotè non, di ti wotè, me wotè, me wotè mezanmi, an bay konsa, hee. Epi pitit, m pap ka rete pale anpil ansanm avè w non, ou konnen, pitit kilè w gen la? 4 è 47 minit. Woy, m pap ka rete non, konnen m deyò lontan, se kouzin mwen an ki te voye m chèche yon bagay pou li, konn palman bay senatè yo konje, m pa vle pou papi vini epi pa jwenn mwen la non. Oh, papa w pral vini? Wi. Mezanmi m sezi pitit. Granmoun sa, li pa travay non, yo bay konje. M pa vle pou li vini epi pa jwenn mwen la. Ebyen, ale non pitit, ou konn granmoun yo. Tèt chaje sè m, kilè n ap wè? Ah, non, nou di dimanch. Ou sur ke telefòn ou gen chaj, pa vre? Wi. Ebyen, aswè a, wa ekri m. Bon m 100%. Wa ekri m. N ap pale sou WhatsApp. N ap pale. E m gon lòt bagay ankò pou m di. M ale, kòm nou dizon. Dakò, cheri. Sa m wè la? Kòmsi m fè yon sonj, m wè Bidjek nan kont ansanm ak Kilo. Ou kwè se vre? Lè misye ap vin la, m tande l di l ap rache l. Èske se vre? Men Bidjè tande Kilo ap vini, li kouri l al kache. Lè l vini, fò l di m sa l gen avè l. Alò m gentan fè nwa. Depi maten Bidjè pati, li pa janm vini. Chache. Nèg vle zanmi m, zanmi m, zanmi m. Oh cheri. Ay. Sa k gen konsa? Depi maten w sòti epi kounye a w ap antre w ap di m ou fatige. Ki kote w t ale? Pa gen, ou konnen m malad depi maten. Kòman sa? Talè a Kilo vin la byen fache, li mande m pou ou. Epi kòmsi lè l ap antre la m tande gen yon vwa ki di l ap rache w. L ap rache m? Wi. M pa gen ak Kilo non. Ou pa gen ansanm ak Kilo? Cheri, m t ap bliye achte ji a. Ey, retounen vin kote m BGX. On ji m di w m pral achte. Retounen vin kote m. Bon, ou tou deja malad, m di w m pral achte on ji pou. M di w retounen vin kote m. Epi tou talè a m kouche la kòmsi m fè yon sonj m wè w gen yon pwoblèm ansanm avèk Kilo kanmenm. M ap vini m al achte ji a. Tout bagay sa yo ap regle yon lòt fwa papa. Sonje m rele w pa vin kote m BGX. Se vye bagay rèv mwen m ap esplike w. E on ji m di w m al achte pou w, m di w on ji m al achte pou w. Epi ou bagay ansanm avèk Kilo kanmenm wi paske m rele w pa deside vin kote m. Shit man. M di w non men m pa gen ansanm ak Kilo. Bon m di w yon bagay avèl w ap di m non. Fucking pale ak moun nan. Shit man. Fucking pale ak moun nan bon moun. E lè sa l ap pèsiste. M di m pa gen ak. Shit rèv sa menm Kilo deja gen avè m. Fanm nan di fè rèv la mwen men. Ah m pa kwè ayisyen toujou gon bagay nan yo pa janm pap fè rèv pa fè rèv. Vant li k te plen twò byen twò byen menn. Se fanm nan gon move bagay ladan li menn. Bro, sak pi fre a, li kouche anndan li malad, m pot 500 dola ba li, epi tout bagay sa yo lap pale menn. M bezwen rad, m bezwen tenis, m bezwen bay pye kounya lap pale pil bagay sa yo. M oblije. Shit! Se bay radòt rèv sa menm. Rèv la bay manzè pwoblèm. E jan li esplike m nan tou li banm pwoblèm. Antouka, m achte ji a pou li papa.